Blessing. Ha! Jodi a nou rive nan premye jou de jantiyèz la. Premye jou de jantiyèz la jodi a se mardi ki 12 desanm. Nou di Bondye mèsi paske li akòde nou jou sa e nou vle w peye atansyon de echantiyon sa, koulè sa, tout bagay ki reprezante de sa. Paske se pa koulè sa egzakteman non but li nan fanmi an. Li gon ti vè ladan ok. Men peye atansyon de echantiyon sa. Dim konbyen fwa w wèl lè w vin nan videyo m nan, chak kou w vin nan videyo m lè m fè videyo sa, wap fè m konnen konbyen fwa ou wè koulè sa nan diran jounen an kote w pase, kilè w wè echantiyon a kawo sa yo dim si w wèl. Paske mwen espere ke lap vin popilè anpil anpil pou sezon sa. Paske mwen sa pral fèm preske 1 an, men petèt m pa sonje si 1 an oubyen mwens ke sa. M pa ka sonje. Ok. Mwen te vle fè koulè sa pou m te fè pou m fè vlogmax la men se 12 jou de jantiyèz n ap fè so n ap itilize epi nou konnen m toujou ale nan bib la avè nou lè n ap fè bagay travay Bondye paske li nesesè pou nou pale de Bondye paske e ki fè nou ap fete se paske Jezi te mouri, te vini, li te fèt e nou menm menm nou selebre l nan sezon sa. Nou pa gen yon dat espesifik ke nou fete li, men kòm tradisyon nou fete mwa sa, n ap fete pou la nesans de Jezi Kris. Nou pral fokis nan beyatitid ki nan Bib la. W ap jwenn yo nan Matye 5. Chak jou nou ap fè jantiyèz la, n ap pale de youn nan beyatitid yo. Jodi a nou pral kòmanse premye a, paske se de benediksyon li. Li pale de benediksyon. Èske w pa ta renmen gen benediksyon? Enben, benediksyon se pou ou menm. Ok? L ap montre w benediksyon pou nan nenpòt sikonstans ou ye, benediksyon pou ou. Ann nou li. Jezi t ap bay mesaj li sou mòn lan. Lè Jezi wè foul moun yo, li moute sou yon mòn. Li chita, disip li yo pwoche bò kote l. Li tanmen moutre yo anpil bagay. Li di yo, Bèl lavi bon an. Èske w pa ta renmen gen bèl lavi bon an? Enben, premye beyatitid la, premye bagay la, li di, Benediksyon pou moun ki konnen yo se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi ki nan syèl la, se pou yo li ye. Benediksyon pou moun ki pòv yo, ki konnen se pòv yo ye devan Bondye, paske peyi nan syèl la, se pou yo li ye. Lè m ta pral, lè m kòmanse fè yon ti refleksyon sou benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Jezi. Anpil moun ap preche pwosperite, lajan, tout bagay sa yo, sa se enpòtan, nou tout bezwen pwosperite, nou tout bezwen benediksyon avèk lajan, avèk tout byen. Men, nan sa, l ap pale de benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye nan Jezi Kris devan Bondye. Lè ke ou konnen se pòv ou ye devan Bondye, ou vin gen yon santiman kote ou mete tout espwa ou nan Bondye. Se sa l vle di. Li pa vle di w si w se yon pòv ou beni atravè de sa. Men li di konsa, lè ke ou se yon, ou panse, ou konnen ke se yon pòv ou ye devan Bondye, sa vle di ke Bondye menm li va beni w. Se sa l vle di. Ok. Jodi a m te vle fè yon ak de jantiyèz. Ok. Nou pral moutre w tab la, epi nou pral pale de ak de jantiyèz la. Ok. Premye aksyon de jantiyèz la. N ap pale de pòv. Ok, n ap pale de pòv nan moman sa. Ok, nan moman sa. Ok, nan moman sa, n ap pale de moun ki pa genyen, ki ta renmen bay. Èske w pa ta renmen bay? Enben, si w ta renmen bay, Bondye wè kè w, Bondye ap toujou beni w pou bay. Gen moun ki di konsa, m ap tann mwen genyen pou m ka bay. Ok? Gen de fwa li ok lè w ap tann ou genyen pou bay, men si ke ou vle bay, pa tann se lè ke ou genyen pou bay, paske byen petèt ou p ap jwenn okazyon sa pou bay ankò. Pito bay pandan w gen tan an. Paske imajine w di w ap bay yon moun yon bagay, ou leve demen si Dye ve ou jwenn moun nan ale, li mouri. Sa ta pral fè w tris. Enben, pito ou bay pandan ke ou gen tan. Ok, nou pral moutre nou tab la, epi apre sa, nou pral fè ti pale. Ok? Men tab la jodi a, nou wè l tou senp. Nou ap pale w de prent sa, di m konsa si nou wè prent sa lè nou pase nan lari, èske nou wè l? Nou pral etenn tout limyè yo pou nou moutre nou. Sa se premye lè Berisiane Petit Frè te vin wè mwen, li te pote yon sèt konsa pou mwen avèk prent lan. Li te pote plizyè kado pou mwen, men m pa t tèlman fokis sou yo, men m te fokis sou sa paske design sa, koulè sa yo te pran lespri mwen, mwen te konnen ke li menm li va sonje, li va ekri nan espas kòmantè a, nan ki dat li te pote sa pou mwen. M pa kwè se pou fèt mwen l te pote l non, l te pote l avan sa. Byen si se premye fwa l t ap rankontre m, li te pote sa, m pa fin si. So mwen pral moutre nou, lè m etenn tout limyè a, kòman tab la ye. Ok, men tab la guys, men tab la. Sa se tab la, san limyè a. Ok, se tab la la. Ok, nou wè l. Sa mwen fenk achte l. L ap chante pou nou. Ok, sa se tab la, guys. Se li menm. Èske nou renmen design lan? Na fè m konnen si nou renmen design lan. Ok. Ok. Ok guys, an nou fè yon ti kozri jodi a. Ok, jodi a se premye jou nan aksyon de jantiyèz la. Pa bliye pou nou peye atansyon de koulè sa yo, prent sa yo. Di m si nou wè yo nan store a. Konbyen fwa nou wè, paske mwen te chita anndan legliz la premye dimanch nan mwa desanm nan, mwen gen koulè sa nan may mwen depi 1 an. Epi m wè pandan yo ap fè yon mesaj, y ap bay yon mesaj epi l ap plede flache, flache, flache. M di genlè Bondye vle pou m itilize koulè sa. So, se sa m ap itilize pou tout 12 jou yo. Se sa n ap itilize. M pa konnen si m ap gen ase rad ki gen prent sa, but se yo menm m ap mete. Ok? N ap fè the best that we can. N ap fè le meilleur ke nou kapab avèk li. Menm si se yon ti penn, menm si se nan tèt nou, nenpòt kote, n ap wè si nou te ka fè l. E hopefully, lè moun wè l anpil, yo pral fou pou yo. Paske chak kou nou prezante yon bagay, ke se yon bagay ke nou santi ke se sezon li, nou toujou prezante l. Ok, nou wè ti bous mwen an, se prent sa, prent sa, ok? Peye atansyon, di m si nou wè l nan store yo. Ok, jodi a nou te pale de premye biyatitid la, premye jan pou gen bon vi a, ki te di konsa, ere pòv yo ki konnen ke yo pòv an espri, ke se Bondye sèl ki tout yo, moun sa yo, yo ap eritye wayòm syèl la. M espere ke m te tradi l trè byen pou nou. Ok. Ane sa, Mwen te vle fè manman m yon kado ki vrèman, vrèman, vrèman presye. Li pa twò presye, but se yon kado ki t ap koute trè chè. Ok? Mwen fè tout sòt de jimnastik, tout jès, tout bagay, tout sòt de fason pou m te wè si m te ka fè manman m sipriz sa avèk kado a. Men, se yon kado ki nan tèt mwen depi sa pral gen prèske 1 an. Men jiska prezan m poko ka fè l kado sa. Ok? Dimanch pase lè m te chita nan, lè m t ap kondwi pou m al legliz, epi m wè gon dam ki rele yon kote, yon radyo kretyen 99.1, li rele radyo a, li di konsa ke li ta renmen fè pitit li yon kado, e kado a koute trè chè. Kado a koute trè chè, men sèl sa li pa gen, li pa gen lajan pou l achte l. Li di pitit li te gen 1 an depi l achte yon chanm pou timoun nan. Sa vle di, pitit la gen kounye a 8 an. Depi a 1 an li gen ti chanm sa, epi manman an di konsa li wè pitit li ap grandi, ti kabann nan piti, chanm nan just sanble a yon chanm bebe, men ti pitit la gen 8 an li pako ka jwenn finans pou li ka achte l. Li di ane ki pase a te vrèman tris pou li, paske li te on, se yon pwofesè timoun preschool li te ye, timoun piti yo, jardin des enfants, lekòl konsa li te ye, epi lekòl la te gen pwoblèm, yo fèmen lekòl la, li pèdi djòb li. Li fin pèdi djòb la, apre sa, li vin gen tout sòt de konplikasyon nan sante l. Li gen pwoblèm kidni, li gen pwoblèm fwa, men sèl sa li te toujou rete an jwa. Kounye a moun ki t ap pale nan radyo a di konsa, ou pa, sanble gon moun ki tande istwa w la, yo ta renmen ede w. Epi yo rele, gen yon mèt furniture store ki rele l, ki di l konsa, pa gen pwoblèm, li s on papa pitit tou, li gen 3 pitit fi, li konnen kòman ti medam yo renmen pou yo gen chanm yo, pou yo gen tout afè yo. Li di konsa, pou sezon Nwèl la, l ap fè l kado chanm nan pou pitit li. Fi a kòmanse kriye, kriye, l ap di Bondye mèsi, paske Bondye fè l kado, fè l kado, fè l kado sa. Enben, se konsa. Men mwen menm, m pa gen okazyon pou m ba manman m sa m ta dwe ba li la, paske se yon nice living room set. Mwen ta renmen fè manman m kado pou Nwèl sa, paske li deserve li. Paske manman m ede m anpil nan ministè m, nan travay m ap fè, li toujou sipòte mwen. Men m poko genyen l pou m ba l, men m konnen Bondye ap fè m ba li l kanmenm. L ap fè m ba li l kanmenm. So, lè Bondye di konsa, m konnen ke mwen pòv, mwen pa gen lajan nan moman sa, men m konnen ke lespri mwen rich, paske mwen gen bon panse, mwen gen bon bagay ke m ta renmen fè, ke m konnen Bondye kanmenm ap ban m okazyon sa pou m ka fè manman m kado. So pou ane sa, mwen ta vrèman renmen fè manman m kado sa, se sa m ta fè kòm on acte de gentillesse. Premye acte de gentillesse la, se priye m pral priye pou manman m, pou manman m, pou m pral priye pou kado sa, e pou manman m ka jwenn kado sa, epi m ap trè kontan. So se la m rete avèk istwa a. M konnen ke nou ka di, oh, sa Magda fè la? Antouka, m konnen acte de gentillesse sa, mwen pale l nan egzistans. Mwen di li e m konnen l ap fèt. Paske tout sa nou mande Bondye, Bondye ap fè l pou nou kanmenm. So, men te a m ap bwè jodi a, s on te pomegranate, ok? Bon, m ap fè thumbnail la, ok? For my mama, please. It's Christmas Eve and these shoes are just her size. Ebyen, se la m kite nou nan videyo a. N ap wè nan lòt videyo ankò. Mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. Bye bye!